Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyal, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke nou al chèche yon jèn ki abite Kanapevè, ki se yon jèn atis, ki se yon antreprenè. Sou chanèl sa nou pale de motivasyon, nou fè entèvyou avèk jèn yo ki gen talan, ki nan biznis, ki nan nenpòt domèn nan, ke ki pa jwenn vizibilite, ke nou menm n al chèche pou nou pote ba ou. Jodi a, sou plato a, nou gen avè nou G-Pimp, ki se yon jèn antreprenè e an menm tan ki atis. M panse ke l ap prezante nou tèt li pou nou ka konnen pi plis. Bonjou G-Pimp, kòman w ye? Èske w ka prezante piblik lan tèt ou jodi a? Bonjou Moy, m ap di bonjou a tout moun nèt k ap gade entèvyou a. So sa vrèman fè m plezi dèske Moy chwazi fè entèvyou avè m. So nou pral pale, nou pral dyaloge de sitiyasyon peyi a, nou pral pale de tou e de ryen. Ou konprann? So sa vrèman fè m plezi dèske m avè w la Moy. Sa fè m kontan anpil paske jodi a m retwouve w pli presizeman nan Kanapevè. Se yon zòn mwen renmen anpil, an menm tan ki se yon bidonvil. Men, kote gen yon pakèt jèn ki gen talan ladan l, ki defonse yo pou yo rive pi lwen. E jodi a, m ta renmen nou pale nou de pakou w, ki bò non G-Pimp lan soti, ki vrè non w, pou nou ka konnen kòmsi ke kiyès ou ye an jeneral. Bon ok. Vrè non m se Narcisse Soubens. Men G-Pimp lan se non atis la. Non G-Pimp lan, li soti ki bò? Se yon patnè m. Paske m renmen al nan pwogram, m renmen abiye tou, ou konprann. Kounye a la men, chak lè gon pwogram tou, m ap di misye, yo, fò n al nan yon ti pwogram la, bagay, fò n al pase tankou pimp, paske ou konn depi m la, e gwo bagay ki pral fèt. Misye di, oh. Misye di e pimp ou ye. Misye di chak jou w ap di tankou pimp, tankou pimp. Misye di ebyen men, rele tèt ou se G-Pimp. Men m gon ti sounon Jera. Sa vle di G a, G a reprezante Jera, epi pimp lan vle di se PIMP. Misye tou di m G-Pimp. M di kèt, sa rive sou moun wi. Epi m kòmanse di moun G-Pimp. Moun kòmanse ap rele m G-Pimp, G-Pimp, epi e konsa G-Pimp lan gaye. Men èske G-Pimp gen sè, li gen frè? Yeah, yeah, yeah. Yo, so G-Pimp, so m ap viv avèk manman m, papa m, m gen frè, m gen sè. Ou konprann, m gen 2 sè, m gen 2 frè. Ou wè sa m di w lan? Ok, so, èske ou ka pale nou de pakou w, paske nou konnen w se yon jèn atis, nou se yon antreprenè tou. E èske ou ka pale nou plis sou le plan artistik lan, kòmsi sou karakteristik atis lan, kòmsi ke kijan sa te ye pou w lè w ta debite, kisa k fè w te gen rèv pou w te chante, paske nou fè rechèch sou w, nou wè w gen mizik deja. Nou ta renmen konnen, pale de nou ki mizik ou genyen, sou ki pwojè w ap travay, èske ou fokalize avèk karyè mizikal la oubyen ou plis konsantre sou karyè antreprenè la? Bon, pou kesyon se debite nan aspè mizik, men kijan l ye? Se nan zòn nan nou toujou ap chante mizik. Nou toujou ap chante whatever mizik lan, chante, chante, chante. Mizik kèt. Si m ap plede chante konsa, mizik sa, pandan m ap chante, li tou ap enspire m. Ok, m konprann. Tout sa m ap di yo, y ap enspire m. Epi vrèman vre, nan chante, nan chante, yon bon jou m leve, yo m pran yon beat. M chante, m chante, m chante, m chante, m chante sou beat la, m di kèt, m genlè ka fè mizik. Nan m chante, m chante. M di bon, m pral fè yon esè. Epi, nan moman an, m gon patnè m yo ki gen estidyo. Lè m di misye sa, m di misye yo m ka fè mizik, misye di e vre, misye di e byen ok, vini m ap eseye w. Vrèman vre, M just ale. Pandan m ale, n ap frape, n ap frape, n ap frape. Yo pandan n ap frape a, gen de kote misye di m fè erè, misye di yo ou fè erè la, e korije l. M di a, m pa bezwen korije l, se yon bagay m jis ap fè pou m wè vibe la. Ou pa konprann? E pou yon bagay kòmsi m pral fè pou pran radyo, televizyon, bagay m jis ap fè, pase yon esperyans. Misye di a, si w fè sa l ap pi bon, m di misye non. Epi vrèman vre, mizik lan fin fèt. Pandan mizik lan fin fèt, misye just ban m mizik lan. Kounye a, lè m al nan zòn mwen avè l, m kòmanse fè moun tande, moun tande, moun di, o, sa bon ou menm, ou menm. Kòmsi moun yo pa menm wè erè patnè a t ap di se nan estidyo a. E ke yo wè mesaj ki pase a. Kounye a la, moun ap di m sa bon, bon. Kounye a la, yo vin ap motive, m ap motive, m ap motive. Bon, kounye a, m tou rete, m ap frape nan mizik, m ap frape nan mizik. Men pandan m ap frape nan mizik, m renmen biznis. Ok, m konprann. M renmen biznis. Men, a ki laj G-Pimp kòmanse fè mizik e ki premye mizik G-Pimp te ekri, pou kiyès li te ekri l, kiyès te enspire G-Pimp ekri mizik sa tou? Bon, nou kòmanse a laj de 14 an. De 14 an, chante nan lekòl, ou konprann, bagay sa yo. Epi premye mizik m te fè se yon mizik ki rele G-Pimp an solo. Sa e premye mizik m t ap enstwi la, m t ap fè premye esperyans lan. Se G-Pimp an solo. Ou konprann? Apre sa la, nou gen lòt mizik wè nou frape, nou gen yon mizik ki rele Lè m nan street nou wè, yon mizik sosyal, nou gen yon Genlè p ap drip. Ou konprann, nou gen G-Pimp Gangster, nou gen tout sòt de mizik, paske ou konnen kijan l ye, depi w nan domèn mizik, fò w gen tout sòt de mizik nèt. Ok, poukisa ou mete gangster sa nan non menm? Paske nou, kòmsi nou retwouve w kòmsi jan anglè a di, tankou yon strong boy, poukisa ou mete gangster sa menm? Monchè, gangster a, bon. Kijan w defini gangster sa nan non menm? Bon dèfwa gon pakèt moun k ap di m poukisa gangster a, poukisa gangster a. Sa vle di gangster a li defini yo plizyè fason. Gen de moun, lè yo tande w di w gangster, moun nan konnen bagay, fò kenbe bagay, fò dis, fò dat, fò agresan, fò bon. Gangster a se men kote l soti. M gon patnè m ki konn fè enstrimantal. Paske w konnen imedyatman nan mizik, fò toujou atache a tout nèg k ap fè mizik. Toujou jwenn vibe. Kounye a pandan m lakay misye, misye ap frape yon enstrimantal. Misye di, Jimmy, ou wè pandan m ap frape enstrimantal la, depi w frape yon refren la, m tou ba w enstrimantal. M di, kèt! Yo, kounye a la, tèt mwen ap bouyi, l ap bouyi, m pa wè ki refren pou m bay, paske w konnen bagay la presipite, m pa t pare. Kounye a m rete, m rete, m di, kèt, Jimmy, gangster, Jimmy, gangster. M di, en? M di ok, m kenbe sa. M frape, m frape. Ebyen, konsa se mizik lan fèt. Kounye a la mizik sa, li vin asepte nan antouraj mwen. Tout moun, depi yo renmen G-Pep Gangster, oh G-Pep Gangster, epi konsa yo mizik lan rete, konsa epi non an ale G-Pep Gangster, G-Pep Gangster, kounye a depi moun wè m se G-Pep Gangster sa gen la bagay dis dat. Epi m poze, epi non an tou fè wout li. Ok, m konprann. E kòm nou wè w abite Kanapevè, kòmsi, èske se la w grandi, oubyen w te gen yon kote w te ret deja, oubyen ou se timoun zòn nan, ou tou grandi nan zòn nan? Kòmsi, kijan w retwouve zòn nan? E kòmsi konparativman avèk lè w soti w al lòt kote, ki kòmsi ki anbyans ou genyen nan blòk pa w, epi lè w soti w al nan lòt zòn, kòmsi w wè anbyans yo, ki diferans ou te ka pote nan sans sa? Bon, Kanapevè se zòn sa m fèt. M fèt nan yon zòn ki rele Mòn Ebo. E la m grandi, e la tout moun konnen m. Bon, Kanapevè se yon zòn m renmen anpil, anpil, anpil. Anpil paske se la m jwenn respè, se la m al lekòl. Ou pa konprann? Se la, se la kòmsi m jwenn yon ta de moun ki toujou ap motive, yon ta de moun k al lekòl tou, yon ta de moun k ap fè biznis. Sa vle di, gon challenge. Pandan gen challenge lan tou, ou tou gen egzanp devan w. Paske depi w leve, ou wè entèl al lekòl, entèl ap travay, entèl al, kounye a la ou menm ou tou leve a menm aspè a. Kòmsi se liy sa. Se youn nan rezon ki fè m renmen Kanapevè anpil. Men, tankou lè m al nan lòt zòn, ou konnen, nou poko twò hit. Nou poko twò hit, men gen kèlke moun ki konnen nou pa rapò de rezo sosyo, pa rapò de pwogram n ap jwe nan blòk. Lè n al nan lòt blòk, nou jwenn love. Men Kanapevè a, ay pa m menn. Yo depi m Kanapevè, papa. Tout anvayi m. Tout moun anvayi m paske Kanapevè a pou mwen li ye, ay se la m alèz, se la m ka fè tout bagay. Ou pa konprann? So, sa fè m fyè dèske m ret Kanapevè men. Ok, m konprann ou. Ok, n ap pase sou. Nou fini avèk kategori atistik lan, n ap pase avèk kategori antreprenè lan kòmsi ou se yon jèn e nou pa ko konn laj G-Pimp, èske l pa pwoblèm pou G-Pimp ban nou laj li? Bon G-Pimp aje de 28 an. Ok. E n ap pase sou plan kòmsi antreprenè lan. Èske kòmsi G-Pimp gen yon egzanp, yon moun li t ap swiv ki fè l te pran karyè an biznis? Sa k te pouse G-Pimp fè biznis? Kisa, ki pwoblèm G-Pimp te genyen ki fè kòmsi l te di wi jodi a m sipoze fè biznis? Èske se yon moun ki te, li te mande prete yon kòb ki pa t prete l li, ki fè l te di konsa ke mwen si m fè biznis m ap rantre plis e m ap ka ede lòt moun? Non. Bon, kot aspè se biznis lan soti? Sa vle di, ou ka tande non an, G-Pimp, sa vle di se yon PIMP. Ok. Sa vle di la nivo lajan m bezwen an, se biznis m wè k ka ban mwen l. E m s on nèg tou, m s on nèg, m s on nèg tou, m pa renmen stab yon sèl kote. Kòmsi m renmen mache, ou pa konprann non. Lè m di w m renmen mache a, sa vle di se nan mache a m gentan wè kyèt, fò m gen biznis sa, fò m gen biznis sa, pase si m ap travay m p ap ka mache. So pou m ap mache, fòk mwen gen bagay k ap ban m kòb, fòk mwen gen biznis la, m gen biznis la. E sa fè w wè, m lanse avèk G-Pep Store, m lanse avèk G-Pep Car Wash. Sa vle di se nan menm objektif sa. Ou gen dwa bezwen tèl rad la, depi w annik ekri m pa telefòn, paske se anliy m fè biznis G-Pep Store, depi w ekri m pa telefòn, ou di m bezwen sa, m livre w li rapid. Car wash la la, m konnen m dispoze l la, gen nèg k ap lave moto, k ap lave machin, m konnen la, m annik pase m pran kòb sa. Ou pase ou mande m sa, m pran sa, e konsa. Sa vle di se nan objektif sa m vin met biznis sa. Ok, e kòm nou ret nou toujou ap pale de Kanapevè lan toujou, e poukisa G-Pimp te kòmanse avèk G-Pimp Store anvan? Bon G-Pimp Store a, G-Pimp Store a, men sa fè n kòmanse avè l. Nou menm nou nou renmen rad. Èske w konprann? Nou renmen rad, nou renmen fwi. Sa vle di, m wè chak sa m achte m mete, gen moun ki toujou ap mande, ki kote w achte bagay sa? E kòmsi E kòmsi nan yon sans, sa m ap achte yo pou m vann yo, mwen k modèl la, mwen k egzanp la, m di kèt, si chak moun ap pede mande kote m achte bagay sa yo, m ka vann wi. Ok. Kounye a m di ok, m pral eseye. M achte yon twa bagay, m met youn. Pandan m met youn nan, m jwenn de twa moun. Kote w achte sa? E mwen k genyen l epi m vann li. Lè konsa biznis ap mache, biznis ap mache, epi konsa la m di ok, G-Pimp Store. Ok, kòm nou wè G-Pimp mete car wash lan bò lari an, e bò kot zanmi l, nou wè kòmsi gen teren baskèt, nou wè machin k ap pase. Poukisa se chwa sa ou te fè de car wash sa? Kote ide car wash sa te soti menm? Bon, ide car wash la, li soti nan antouraj la. Lè m di w soti se nan antouraj la, dèfwa, m annik leve, m ap gad zòn nan. Mwen gad zòn nan, m di, kèt, gade tout biznis moun ap fè nan zòn nan. Kisa zòn nan manke la? M di, kèt, biznis sa, pou m ta fè biznis sa, fò m ta gen nivo kòb sa. Pou m ta fè sa, fò m ta gen nivo kòb sa. Sa e lè m ap gad tout biznis moun ap fè nan zòn nan. Kounye a m di, kèt, si gen moto, si gen machin, la merite yon car wash. Kounye a se vrèman vre, m fin met car wash la. Men pandan m fin met car wash la, ou konn kijan l ye, imedyatman ou met yon bagay se nan antouraj la, w ap toujou jwenn moun k ap kritike, w ap jwenn moun k ap dekouraje, w ap jwenn moun se k ap ankouraje. Kounye a m di wi fò m mete l. Kounye a lè m mete l, m ap balanse, m ap balanse, m ap balanse. O! Lè m wè m fè semèn, samdi, dimanch, lè m ap kontwole kòb m fè, m di, o! M di ok, car wash nèt. Sa se car wash, n ap ba yo dlo, n ap pase. M di o! M di car wash nèt. Epi konsa, konsa, jiskaprezan, m jwenn moun k ap motive. Moun k ap motive m, jwenn moun k ap dekouraje men lè m vin wè m vin rejwenn mwen nan car wash la, m di non, la e car wash. Ok, nou konnen ke antrepriz lan jèn, e èske G-Pimp gen anplwaye oubyen G-Pimp ki travay menm nan car wash la? Bon, m travay menm, m travay menm, m travay lè fini, m gon patnè m avè m, m travay menm. Ok, ou konsidere l tankou yon anplwaye? Wi, m konsidere l paske men menm. Menm lè m nan mouvman atis la, m se youn nan moun ki pa pè kritik, m renmen travay tou men. Ou wè sa m di nan m renmen travay, tout sa m vle gen travay ki pou ban mwen. Pa gen moun ki pral lonje dwèt, ki pral di men sa, men sa. Li ka ba ou li fò l w ap fè premye pa a. Se travay, depi w travay, ou ka posede sa w vle. Ki pi bèl moman ou pase nan kawach la menm? Oh! Pi bèl moman m pase nan kawach la, se yon dimanch. Pandan yon dimanch bay, ay premyè semèn wi, premyè semèn. Se sa k pral fè kawach la stab. Yon dimanch, pandan m fin lave, paske ou konnen, m fenk ap fè l, e premye dimanch pou mwen. Kounye a, sa vle di, m pa t konn wè sa k antre le dimanch, sa vle di m pral vin wè sa k pral antre. Oh! Ay ezi monchè. Mwen bay 7 goud, 8 goud, m di bon. M di a monchè, m di ok, la m stop. Avèk dlo, avèk savon, avèk likid. Dlo, savon likid, amowòl, bagay, bèl twal byen siye, machin byen bagay. Epi konsa tou, kliyan ap anvayi m, kliyan ap anvayi m. Nèg ap rele m, nèg gen machin, nèg gen moto. Ou konprann? Èske kòmsi ou pa konn retwouve zanmi w nan antouraj ou ki inyore w kòmsi de sa w ap fè a, kòmsi di a gad sa G-Pimp ap fè pou l pandansetan G-Pimp fin lekòl e l ap viv Ayiti, e paran l ap tann l al nan kòmsi gran djòb pandansetan se sa G-Pimp ap fè, èske sa pa konn touche w pou dekouraje? Monchè, yo m konn jwenn sa, men sa pa fè efè sou mwen. Ou konn sa k fè li pa fè efè sou mwen? Paske Lè moun nan fin di sa e pale l pale men l pa ka sipòte m nan sa m ap fè a e l pa konn pwojè m, li pa konn objektif mwen. Sa vle di li just la se pou l pale men nan moman li p ap janm di w kòm m wè sa w p ap fè anyen la men sa fè sa l ap toujou di w gwo jèn gason w pa gen anyen w ap fè men lè l wè w ap fè l la l ap pale mal epi pandan l ap pale mal epi kounye a ou menm nan wikenn ou antre nan yon ti ba w ap bwè byè w pa ta konn yon bèl grenn demwazèl avè w epi nan moman gade w ap di bay misye yon byè bay misye yon Guinness epi w wè la l ap di a. E travay la. Kisa w konprann de travay ak tèt ou menm? Bon, travay ak tèt ou se yon bèl bagay li ye. Se yon bèl bagay li ye. Rezon k fè m di w se yon bèl bagay li ye, ou wè lè w ap travay ak tèt ou, ou motive, ou motive plis. Paske kòb w ap fè a, se pou ou li ye. Ou motive, ou met plis enèji. Paske kòb sa yo pa yon kòb ou pral pataje a moun. Ou pa konprann non? Pa yon kòb ou pral pataje. Lè fini tou, lè w ap travay ak tèt ou tou, ou vin yon modèl, ou vin yon egzanp. Moun ka vo la, moun ka vo la li menm ou gon jan, ou gon jan ou pa itilize l mal. Ou itilize l byen, ou ba l konsèy, kòmsi pou l plis vini pou l pa gen fistrasyon paske lè yon moun ap fonksyone avè w papa. Depi pa egzanp w ap itilize l mal l ap vin gen fistrasyon se de ou menm wi, l ap blo w wi. Gen de kòb ki gen dwa fèt li se pa li l fèt wi, fò w mete l alèz. Ou pa konprann non. Imedyatman ou wè l travay depi ou ka met sou kòb la e mete l paske fò l alèz. Depi l pa alèz li pral blo w. Sa vle di, ou wè lè w travay a tèt ou a, li ba w anpil, li ba w fòs, li ba w kouraj. Epi tou anpil respè tou, gen plis respè tou. E èske G-Pimp gen kòmsi yon Instagram pou moun te ka kontakte l? Èske l ka bay nimewo telefòn li tou? Pou moun te ka kontakte l? Ya, bon, Kont Instagram mwen se G-Pimp Camarade. Facebook mwen G-Pimp Camarade. Chanèl YouTube mwen G-Pimp Camarade. Epi nimewo telefòn mwen, whatever bagay yon moun ta bezwen o nivo de rad, ou bezwen lave kizin, restoran, gym, ou ka tcheke G-Pimp Car Wash sou 44 78 01 68. Èske se sèl nimewo sa G-Pimp genyen? Wi. Ou ka repete l pou nou? 44 78 01 68. Ok, sa vrèman fè n kontan pou n te fè ti pale sa avè w jodi an. E ki konsèy w ap pote pou nou menm ki pran inisyativ sa a pou kreye ribrik sa a pou jèn an Ayiti yo ki se antreprenè, ki atis? pou nou, kòmsi ke, yon remèsiman avèk nou menm ki pran tout enèji nou pou nou al chèche jèn ki pi ba yo, pou nou pote bay lòt moun ka wè yo, pou si yon moun ta renmen ede G-Pimp, e li gen nimewo telefòn nan, sot ba li la, ki remèsiman ou ka pote pou nou menm? Bon, yo avan m pot konsèy la, m ap felisite nou dabò. Paske sa n ap fè a se yon gwo bagay li ye, paske gen yon pakèt jèn anndan geto a la, ki gen anpil talan, ki ka fè anpil bagay, men ki pa gen yon moun, ki pa gen yon bourad, ki pa gen yon moun ki pou, kòmsi ki pou fè yo pale. Lè konsa jan de jèn sa yo, yo dekouraje, yo santi y ap mal viv, yo santi pa gen vi ankò, kòmsi pa rapò de konpòteman se peyi a ye a. Sa vle di se yon gwo bagay n ap fè la. Yon gwo bagay so, m ta renmen nou toujou se kenbe la, ou wè sa m di w la pase lè w ap fè l konsa, ou ede moun nan. Ou wè men menm la, m santi m fyè la, pase m gentan konnen l pral sou rezo a la, gen anpil moun ki pral gade m, ou pa konprann non, sa vle di, gen de lòt jèn si yo jwenn posiblite sa tou, y ap vin fyè, se menm jan avè m, epi y ap vin pran plas yo nan vi a, pase gen anpil jèn la, yo pèdi tèt yo wi, kòmsi yo pa gen plas yo, yo pa nan plas yo ankò, pase fristrasyon peyi a, ou pa konprann non, fristrasyon peyi a, chomaj la twòp pou yo, sa vle di yo pèdi tèt yo, men lè pa egzanp w ap pale avè yo konsa, epi yo wè se yon jèn ou ye, y ap pran plas yo, y ap di, o, si misye yon jèn gason konsa, li vin ban m yon ti entèvyou, m ka pran plas mwen, sa vle di se yon bèl bagay menm, so m felisite nou, ou pa konprann. Ok, mèsi G-Pimp, e nou ka kontakte G-Pimp Store, nou ka kontakte G-Pimp Car Wash, se yon moun ki gen kwizin li ki bezwen lave, gen restoran, ou menm ki gen gym nou, ou bezwen lave, e mèb yo kòmsi yo ka yon ti jan gen pwoblèm, yo sal, G-Pimp Car Wash la pou sa, se pou sa l vini pou avèk nouvote, li fè l a domisil, li kite nimewo telefòn li nan kòmantè lan ou nan deskripsyon an, eskize, w ap jwenn nimewo telefòn li, w ap jwenn kote ou ka kontakte G-Pimp Store. Mèsi a ou menm ki te pran le tan, le swen pou gade entèvyou sa avèk jèn sa ki sitiye nan Kanapevè nan Pòtoprens pi presizeman. E sonje abone pou nou ka toujou ale pi lwen, pou nou ka pote plis kontni pou nou. Mèsi, a la pwochèn. E bro, sa va ale, mèsi frè. Mwen fè yon silvouplè. E remèsye moun kòmsi, èske ou ka remèsye moun ki ap gade entèvyou an? Bon, so, m ap di mèsi avèk tout moun ki te pran le swen pou yo gade entèvyou a, so sa vrèman fè m plezi. Epi mèsi a tout moun k ap sipòte G-Pimp o nivo de biznis, o nivo de mizik. Epi apre kanaval la, n ap sou sòl la. Apre kanaval la, nou gon move bagay la n ap lage. Ou konprann? Mèsi tout moun, a la pwochèn pou pwochen videyo.